Biwan, biwan. Medam e mesye, byenvini sou chanèl pa w la, byenvini sou chanèl prefere w lan, ki se Boul Peyanm, yon chanèl ki toujou pote boul fèt sen k ap fete pou ou chak jou yo, pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Ebyen, si ou tonbe sou videyo nou pou la premyè fwa, n ap fè w konnen ke ou sou yon chanèl bòlèt ki toujou pataje boul fèt sen k ap fete chak jou yo, pou ede chak grenn abòne, chak grenn pèleren al jwe kraze bòlèt, frape djapòt. Sou chanèl sila, se bagay serye nou fè, se djapòt nou bay, se kraze bòlèt sèlman nou bay. Ebyen, pou 10 mas lan la, nou pati pou yon lòt videyo, kote ke nou vin fè yon lòt bagay espesyal ankò. Ebyen, ou menm ki abitye genyen ansanm avèk nou, ou menm ki abitye ansanm avèk genyen ansanm avèk boul fèt sen nou poste yo, bay videyo sa a yon like, al nan seksyon kòmantè a, di sen an pou l ede w genyen jodi a. Ebyen, ou menm ki tonbe sou chanèl lan pou la premyè fwa, bay videyo a yon like, paske ou pral antre nan kominote sa a ki pral ede w, ki pral pouse w jwe chak jou pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Ebyen, san nou pa fè twòp dilatwa, n ap antre dirèkteman nan sijè prensipal videyo an la, ki se boul fèt Sen Vivyen k ap fete pou 10 mas lan la. Ebyen, premye boul kraze bòlèt frape djapòt Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou, se yon boul kòmansman ak nouvo opòtinite. Li pote mouvman ak chans rapid. Se boul moun ki pare pou rekòmanse, pou antre nan yon nouvo etap nan lavi yo. Ebyen, boul sa a pote gwo mouvman finansye lè ou jwe ansanm avè l ak konfyans. Boul sa a pa lòt ke 10. Ebyen, n ap pase ansanm avèk dezyèm boul kraze bòlèt, frape djapòt Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, boul sa a ki se yon boul fidelite ak detèminasyon, li mache ak moun ki pa janm lage devan difikilte, se boul moun ki kenbe lafwa menm lè sitiyasyon an di. Ebyen, boul sa a ankò se 61. 61 ki se yon boul fòs enteryè ak esperans. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm boul kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, twazyèm boul lan kraze bòlèt lan frape djapòt, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou, se yon boul estrateji ak balans. Li senbolize refleksyon ak kalkil nan desizyon. Ebyen, se boul moun nan ki pran tan yo pou yo mezire risk avan yo jwe, pou yo kapab asire yon djapòt, yon kraze bòlèt. Ebyen, boul sa a se 34. Paske 34 li menm, li pote stabilite si w itilize l ak sajès. Ebyen, katriyèm boul lan kraze bòlèt lan frape djapòt lan Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou, se yon boul lan liberasyon ak pwoteksyon. Ebyen, li retire blokaj epi li louvri nouvo pòt. Se boul moun nan ki vle soti nan stanyasyon pou antre nan mouvman. Ebyen, boul sa a pa lòt ke 52. Paske 52 li menm, li pote chans sou chans lè l parèt. Ebyen, dènye boul kraze bòlèt frape djapòt Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl pa w la, de chanèl prefere w la, de chanèl manman penmba w la, ki se boul peyanm, se 69. 69 an ki se boul benediksyon ak rekonpans. Li senbolize rekòt apre efò ak pasyans. Ebyen, se boul moun ki kenbe lafwa epi tann nan moman pa yo, tann nan gwo sipriz finansye ak espirityèl. Boul sa ankò, se 69. Ebyen, ann fè yon ti rekapitilasyon pou de tout boul nou gentan pataje la yo. Ebyen, premye boul nou pataje se 10, dezyèm boul la se 61, twazyèm boul la se 34, katriyèm boul la se 52, e anfen, dènye boul la se 69. 10, 61, 34, 52, 69. Epi nou toujou pataje yon boul bonis, kraze bòlèt an frape djapòt, bay tout moun ki rive lwen nan videyo an pou yo kapab asire kraze bòlèt an frape djapòt pa yo. Ebyen, boul sa a n ap pataje la a, se yon boul pè. Ebyen, boul sa a li menm, se 66. 66 ki se yon boul doub, yon boul misterye, yon boul mistik. Nou envite w mete l nan fich ou tou pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa w. Ebyen, N ap antre dirèkteman nan maryaj kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Vivyen vin pote pou nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, premye maryaj kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou, se yon maryaj ki di w abòne ansanm avèk chanèl lan, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay de twa zanmi w, al nan seksyon kòmantè a, di Sen Vivyen bòn fèt. Wi, fè sa m di w la, ou p ap regrèt. Ebyen, premye maryaj la, se 10 par 52. 10 par 52, ki se yon maryaj an kòmansman ki rankontre pwoteksyon. Ebyen, li se nouvo chans ki kase tout blokaj epi ki pote rezilta rapid. Ebyen, 10 par 52, mete l nan fich ou paske li se yon maryaj benediksyon. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm maryaj kraze bòlèt an frape djapòt la. Ebyen, dezyèm maryaj lan se 61 par 34. 61 par 34, ki se yon maryaj fidelite ki rankontre estrateji. Ebyen, se desizyon ki fèt ak sajès, ak detèminasyon ki pote gwo siksè. Pa neglije maryaj sa a, mete l nan fich ou pou kapab asire kraze bòlèt frape djapòt ou. Ebyen, twazyèm e dènye maryaj ke Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk ou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm, ebyen maryaj sa a se 66 par 16. 66 par 16 ki se yon maryaj viktwa, yon maryaj detèminasyon. Ebyen, san nou pa fè twòp dilatwa, n ap antre dirèkteman nan loto 3 chif kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, premye loto 3 chif kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, loto 3 chif sa a, se 103. 103 ki se yon loto 3 chif an kòmansman ak aksyon ki byen dirije. Ebyen, dezyèm loto 3 chif lan, se 346. 346, ki se yon loto 3 chif an estrateji, balans ak stabilite. Ebyen, twazyèm e dènye loto 3 chif lan, se 569. 569, ki se yon loto 3 chif an pwoteksyon ak benediksyon ki akonpanye aksyon w yo. Ebyen, premye loto 3 chif lan, se 103, dezyèm loto 3 chif lan, se 346, e twazyèm loto 3 chif lan, se 569. Ann nan pataje ansanm avè w loto 4 chif an kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, premye loto 4 chif sa a, se 10 par 52. 10 an 52, ki se yon loto 3 chif an avansman, yon loto 3 chif an pwogrè, yon loto 4 chif an, ekskize m, de preferans, elevasyon. Ebyen, dezyèm loto 4 chif an kraze bòlèt an frape djapòt an, Sen Vivyen vin pataje ansanm avèk nou, se 61 34. 61 34, ki se yon loto 4 chif an pouvwa, yon loto 4 chif an espirityalite. Ebyen, medam e mesye, n ap envite ou, si w ap mize, mize ak konfyans, mize ak tèt frèt, mize ak sajès pou kapab asire kraze bòlèt frape djapòt pa w. Pou moun ki bezwen kontakte nou pou VIP an, ebyen VIP an li disponib. Nou bay yon lo kraze bòlèt, frape djapòt anpil sou VIP an. Ebyen, si w anvi fè pati de kominote VIP a, ou kapab kontakte m sou 43 75 57 50. 43 75 57 50. Se te yon plezi pou m te pataje nimewo sa ansanm avèk nou. Ebyen, n a va tann, n a va pale dirèkteman, epi n a va antann nou yonn, nou chak.